Kanpe la. 1000, 1000. 1000 konbyen sa ye? Sa se 1000 dola. 1000 dola. 10 000 dola. Konbyen 1000 dola l gen ladan? M ka di l men m pa fin fò. Eseye non. Eseye non. Eseye rapid non. 10 000 dola gen. 1000 dola se 1000. 1000 dola se 1000. Si w gen 10 000 dola, w retire 1000 dola ladan l, konbyen w rete? 9000 dola. 9000 dola, w ap vini. Si w gen 10 000 dola, w retire 2000 dola ladan l, konbyen w rete? 8000 dola. 8000 dola, w ap vini. Ou konn kòb, ou pa bezwen mete w sou presyon. Ban m ede w. De bagay kòb la, talè. De bagay linèt. Li ka konn kòb, wi. Li konn kòb, wi. Li ka twouble. Kòb la ka twòp, twòp, twòp nan men l. Retire sa. Pa chire lastik la paske m panse w t ap bezwen l ankò. Ou konprann? Ou ka bezwen l ankò. Kanmenm, ok. Bon, m ede w. Ok? Ann ale. Ok? Tout se pou ou. Ok? Ann ale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa fè konbyen? Sa k nan men w la? Sa fè 2000 dola. Kouman l 2000 dola, cheri? Sa fè 1000 dola, se sa wi. Kontwole l ankò pou wè. Li pa ka fè 2000 dola. M gade m wè. 400, 500, 600, 700, 800, 900, sa 1000 dola. 1000 dola? Wi, 1000 dola. Ok. Men tire 1000 dola. Sa nan nan konbyen li ye? 9000. 9000. Mèsi anpil, wi. Di Bondye mèsi. Wi. Sa w ta renmen di Ayisyen k ap gade w yo la? Bon, m ap di nou gran mèsi anpil paske nou fè gran afè mwen, se pi gwo bagay mwen nou te ka fè mwen la pou jodi a la, paske pou pwoblèm mwen m te, pou bay pwoblèm mwen m te gen. Mèsi anpil. Sa vle di mwen menm tout sipò m ba ou a, kit pawòl la te klè, li pa t klè, m plis ba w l pou bebe a ki nan vant ou an. Non, e pa manti ban mwen. Si w vle, ou gen dwa al ale avè m. Non, mwen pa ban m manti, wi. Ou jis, mwen wè sa. Mwen wè si mwen gen pwoblèm nan vre. Byen pase la, wi. Mèsi anpil, wi. Se pi gwo bagay ou te ka fè mwen, wi. Hein? Pi gwo bagay ou te ka fè mwen. Non, e pa nou menm ki fè l, non. Wi, men ou devan. Non, monchè. Bondye. Bondye fè l pou dyaspora, wi.